Ya, m te anvi tande w tou, bebe. Ou anfòm? M anfòm, wi, cheri. Sa fè m kontan, wi, dèske w anfòm. Wi. Apa sa, cheri, ou wè kòman w te pase avè m nan? Te trè bèl anpil. M te sitèlman renmen jan w te fè l avè m nan. Non, bon, e ou menm k ap di m kilè n ap pase, kilè n ap repase yon moman konsa ankò, cheri, sa te byen fè m. Se yon bagay serye nèt. E mari w, nèg sa tèlman jalou, kot misye? M kite m al papa l la lakay la la. L ap bay dan di. Men lwa konn anyen. Nèg sa tèlman jalou, piga misye ap veye w pou w ap pale nan telefòn nan non. Ah, konbyen papi? M pa wè kilè pou m sove m al lakay ou la. Fò w ap veye misye, fò w ap veye misye. Ok. Ebyen m ap rele w, m ap rele w, m ap rele w pou m di w kilè nou pral pase moman ankò. N ap pale wi cheri, sa. Mwen pa gen pwoblèm cheri, m ap rele w. N ap pale ankò, kilè w ta vle m pou fè menm sa nou te fè deja ankò? Ok, m pral koute w. Dakò, bye bye. Bonswa Lolita. Bonswa. Sa w gon apre a, kiyès w t ap pale la? Avè tonton. Oh, apa apèl la pral koupe a m tande yon bri bò kote l la. Se piga e mari fanm sa non mesye. Nèg sa tèlman jalou menn. Antouka, sa bon. Se pa dat m ap tann apèl sa la non. Tande. Avèk yon zanmi w t ap pale? Wi, avèk yon zanmi m. Zanmi sa w pa manke pa di l bèl ti pawòl dous. Ah, ou konnen bagay sa yo. Pou m di w s on zanmi m w ap di bagay ti pawòl dous. Èske m ka twonpe w? Ki zanmi w? Zanmi fi oubyen yon zanmi gason? Yon zanmi, bebe. Zanmi fi oubyen zanmi gason? Yon zanmi, m pa bezwen konnen, papi. Yon zanmi li ye, papi. Ou pa ka di m si se zanmi fi, si se zanmi gason, epi lè fini, w ap di zanmi an konsa, ou te pase yon bèl moman avè l, m al papay la lakay la, l pa ka fè anyen. Non, non, pandan m ap vin la, m tande dènye pawòl la. Ki bagay pou nou ap vin la, w tande dènye pawòl la, cheri? Ou pa fè m konfyans, papi. Tande koze, ou pa fè m konfyans. M fè w konfyans. Kote m te fè w konfyans? Pa pri ban m a di pou m pa panse se yon bagay serye. Bon cheri m di w pa gen anyen serye sou li, w ap ri ba ou, w ap ri ba ou kisa? Ok. Ou t ap pale avèk patnè m nan ki rele Sandro a. Cheri, sa w wè e pa sa, e pa li menm. M pa kwè misye ka twonpe m. M pa kwè se a misye ou t ap pale. M pral gade konbyen minit ou gen depi moun ou t ap pale avèk. E ou menm papi ki te met nimewo a sou telefòn nan cheri, èske ou pa fè m konfyans papi? Ou gen 30 segond ou t ap pale avèk misye. A di misye ou t ap di konsa o, li te pase yon bèl moman avè l. Bagay, tout bagay dous, tout bagay sa yo. Cheri, kilè w pa tande byen? Ou pa tande byen cheri, e pa sa m t ap di. E pou w kriye bebe? Men, m ap vini. W ap vini? Ou poko fin pale avè m cheri. M ap vini, m ap vini. Non, non, wi, ok, m ap vini, m ap vini. Ok. M ap vini. M ap vini. M pa gen bagay pou fè sa. M pa konn sou may. Mwen sou may, m pa ka jwenn anyen. Sa k pase menm? Sa vye chawony sa menm menm genyen? Depi maten m pa ka jwenn anyen nan ti lwas la. Pase. Mawozo, kisa w te panse? Ou te itil mwen yon bagay? Humm. Ah, m pa ka li. Mesye, m pral kot sòm la la, yon nèg ki tèlman frajil mesye, piga misye met bal sou mwen non, kòm se kòb m pral bal fè kote l kache anndan la l ka raze, banm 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 al kot misye, men baryè a sanm, oh apa baryè a klete, oh ah men gon tou la, banm banm pase la man. Tèt mwen frèt la, se yon bon jan frèt la. M pa ka jwenn yon moun menm ki byen. Oh, sa Mèt bawon! Yon serye sou mwen la. Kman sa ye patwon? Rive sou mwen non. Oh! M tèlman bezwen w la menn. Sa k genyen menm? Eskize m wi si m rive kote w la, m pa gentan rele w depi nan baryè a. Ou wè sa m di w lan loko? Sa k pase? Sa k pase? On dil cho m bezwen pou regle mwen la. Ou wè sa m di w la? On dil cho. Paske, pwoblèm m gen la, man, se madanm mwen, man. M renmen manmzèl anpil. Men manmzèl ban m on kou la, man. M pap ka ap gade manmzèl devan je m, m ap oblije tiye manmzèl, man. Mi nèg li twonpe m nan. Nèg li twonpe m nan se on zanmi m, man. Zanmi sa m te tèlman renmen misye. Men m ap oblije tiye tou de, man. W ap tiye tou le de, man? Klaro. Kòman n ap pataje l la? Ou gen bagay sou w la, wi. Ou pa bezwen pè. Annik di m kòman n ap pataje l. Men sa non. M pral dèyè madanm mwen pou m vin tann ou la. E m ap fè w al dèyè Sandro. Misye rele Sandro. Se yon nèg nwa, misye mens. Men misye rèd, misye fre. Ou wè sa m di w la, men yon bout pantalon djin m pran sou misye paske se apèl videyo l te bay madanm mwen. Lè m pa, m wè pwent pantalon an men m pa gentan wè moun nan. Se apre, lè m al gad nan apèl la m wè e 30 minit, 30 segond li fèt sot pale avèk moun sa. Ou wè sa m di w lan? Misye, m kwè e lakay mwen misye t ap ale paske m pa t la. M tande manzèl t ap pale avè l, moman l te pase, l te bon, l te sesi. Sou gran wout la w ap wè misye. Ou wè sa m di w la, mèt bawon? Enben. Enben, ou gen tou fouye la oubyen w ap rele nèg fouye tou a pou ou? M gen tou nèg pou tcheke. L ap vit. Enben ok, tou fè sa kounya non, tcheke nèg yo, rele nèg yo kounya. M still rele nèg yo la. M wè fon ti vire dèyè la non. Ok. Men bagay pou pa pèdi pa pwoblèm non. Alèz. Bòs mwen, bòs mwen. Bòs mwen, bòs mwen. Bòs mwen, m pale. E m pa ka jwenn nèg yo non men. Sa k pase? Antouka, m ap tcheke nèg yo mwen menm, m ap tcheke nèg yo kanmenm. Men ban m tann ou la, m ap tann rezilta w avan. Ou pa bezwen pè non. M ap tann ou la, kounya m ap vini. Misye pa ka fè w anyen. M pa fin renmen lè w kwape sou mwen non. Ok, bòs mwen. Bagay yo frèt moman an menn. Pyès bòs tonbe menm non menn. Sa k ap pase konsa? Ah, bagay yo pa bon menm non menn. Pa ka fonksyone menm. M pa konn sa pou m ta fè la non menn. E menm fimen m pa ka fimen non menn. Mwen e telefòn sa la m ta voye nan plan la menn. Depi maten nou pa rale menn la. Bagay yo rèd wi. M pa fin renmen lè w frape sou mwen. Pral manje moun. M ap tann ou, m konnen w ap ban m bon sèvis. Sa pa janm ap fè m fè tenten. Se paske yo konnen m p ap fè yo anyen. Non monchè, ou pa ka met telefòn nan nan plan menm, paske ou konnen e avè l pou n brase menm. Si pa gen bras sa pou n fè? Ou pa ka lage l, ou pa konnen kilè n ap jwenn yon bras pou telefòn nan. Men bòs la. Men bòs la. Bòs la, telefòn sa pa janm sone li menm. Ah, pa gen minit. Gad konbyen apèl m gen sou li. M pa gen minit bòs la. M pa gen lajan pou m met minit bon. Sa k gen menm? Depi maten nou pa pran anyen menm non bòs la. Ou konn mwen depi m rive la menm, bagay yo pral anpil. Sa k gen menm? Gen afè? Sa k gen, sa k gen, sa k gen? Mwen de ti mòso. De ti mòso? De ti mòso. Enben bagay yo ap bon. Bagay yo pral anpil. Gen lajan menm. Antouka pa fè erè sa ankò mesye. Sa se yon telefòn li ye. Pa fè, gade, gade, gade. M pa gen minit. Bagay yo pa bon. Bagay yo pa bon nan menm bòs la. Ok, mesye, mete nou an aksyon. Mete nou prè pou travay nou. Travay nou pral lage. Enben pa gen cho non bòs mwen. Pa gen cho. Mwen konn renmen nèg konsa, men nèg de pa distans li ye, menm a pitit mwen m pa tèlman dou. Wi, nou konnen de pa distans ou ye. Pral atè talè konsa. Enben pa gen cho. Nou konnen e konsa nou ye. Ok? Dan bang. Atè a. Prepare nou. Enben pa gen cho non. Pral atè, menm deyò, mwen menm. Enben m pral met minit pou m ka rele w. Pa gen cho. Dan. Mesye, m oblije men. M renmen madanm mwen se vre. Men, m pap ka ap gade l devan je m, m ap tiye tou de. Oh, poze m poze m la, m ap pale pou kò mwen. A gen, m mèt bawon. Patwon, misyon an kou la. Tout bagay gentan ap fonksyone. Yeah, nèg yo gentan deja gentan ap banm tou a la. Kounye a mwen avèw. Ben, Avèk de moun yo te ann soti ansanm. Ann soti ansanm, w a fè isi mwen, m gen konn kote m ap jwenn madanm mwen. M gentan di w kote w ap jwenn ti motherfucker a ye. Yeah, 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 yeah. Ba mwen. Fò jere m byen wi. Ou pa bezwen pè bòs mwen, ou pa bezwen pè. Ou konnen m. Menm si m pa fè l pou ou, ou fè w konnen m fè l deja. Ale. Se pa yon bagay menm. Mwen m se yon pwofesyonèl. Men. te gon dyab voye m. Bèl mesaj voye m. Ann brase. M ap gentan kouri pou m wè si m jwenn manzè la. Si m pa jwenn manzè sou wout anlè a la, m bouk. Action. E pa kounye a te bon kote m la, kisa w genyen? Ki pwoblèm ou? M ap vire m pral lakay la, ou retounen rele m ankò. Ki pwoblèm ou? Laura, m pa sou zen avè w. Ou wè tout sa k sot pase, m sot wè w ap pale a moun la, m bezwen yon rekonsilyasyon avè w. Wè sa m di w la? M bezwen poze nou pou nou pale, pou nou bwè. Gon ti bal m fèk tande y ap fè anba la. M tèlman kouri m wè si m te ka gentan jwenn ou la, nou pral fè yon danse. E vre papi. Pou nou ka jere tout bagay. Wè sa m di w la? Ann ale cheri, ann ale. M kontan sa. Ann ale. Nou pral danse bal nou kont danse. Men apre de sa, poko se nou pral fè? Non ou menm ki pral de bal m ap fè w danse, de bal. Kòman de bal w ap fè m danse? Ou pa renmen bal? Èske w ap ban m bwè? M ap ba w tout bagay nan bal la, nèt. Tout bagay. W ap jwenn tout bagay. Mon cheri, m wè fò ou traje avè m. Kote w ap mennen m la? Non. Ou wè, ou te twonpe m avèk yon nèg, men m padone w. M pral yon kote avè w, paske pa tèlman gen moun la, yo fè yon pwogram anba raje a, kote pil lòt moun ap sot divès kote ap vin jwe la. M pral danse yon de bal avè w cheri pou m ka repare sa. Sa k di w m te twonpe w avè l? Non ben ok, vin al danse bal la. Nou pa nan pale anpil. Nou pral danse yon de bal ansanm, paske madanm mwen, ou wè sa m di w la? Nou pral danse yon de bal. Nan ki pwogram sa menm? Kiyès k ap peye pwogram sa? Monchè, se patwon an k ap peye. Ou konnen m pa jwe pou ti kas kòb mwen menm. On atis tankou mwen, kòman m fè bòs? Ou pa bezwen pè monchè. Non, non, ou pa ka. Misye se on nèg rèd li, on nèg nòmal li ye, paske misye di m li abitye. Non, m pa jwe a fake kès, m pa jwe pou nèg fake. Misye di l tande mizik ou e tou li santi l p ap pèdi sa l ap fè a, e li di m mèt chache w. Se de bal w ap still jwe. De bal. Pwogram pandan de bal, yeah. Ann ale. W ap jwe yon pwogram men se de bal w ap jwe. Pa gen pwoblèm frè m, pa gen pwoblèm. Piga nèg al ban m fake papa, piga nèg al ban m fake bòs. Cheri, pa nan cheri avè w. Laura, m deja rive kote m t ap rive avè w la la. M deja rive kote m t ap rive avè w la. Sa vle di papi, ou di m w ap mennen m nan yon ti bal pou m al enjoy avè w pran plezi. Epi se la w mennen m, ki kote w mennen m la? Sa w pral fè avè m la? Kout fedon la anba kòmsi fò nou a souflèt la. Sa w pral fè avè m la? Ki kote w mennen m la? Fedon, fedon. E non bal w ap mennen m wi menn. Yo, ou fè lè pou danse bal la. Oh, zanmi m nan. Oh, m la wi. M vle rele w, nou pral danse bal. Nou pral danse bal. Chita, chita, chita ou menm, chita. Chita, mesye fè manzè chita la. Fè manzè chita. Chita. Kòman sa te di menn? Kòman sa fè m pale la? E bal ou vin danse. Pran bò madanm ou. Mesye kote m ap chita la? E bal ou te mennen m. Wi, wi, wi. Mete w atè, mete w atè. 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 E bal la sa menn? Silans atè. E bal la sa. Silans atè. Met tèt ou atè. Pa gade m, pa gade m, pa gade m. Met tèt ou atè. Mesye, vin fè yon dènye pale avè moun yo. Silans la ou menm. Wi bòs la, di, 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 Mesye, nou pral fè yon dènye pale a moun yo. Tou a te gentan fouye. Wi. Ok. Tou pou kisa mesye? Pou jwe ak tout madanm ou. Kiyès ki madanm mwen menm? Laura ban m di w yon bagay. Sa vle di se la Fè silans. Ou pa wi, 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 silans, ban m telefòn sa. Talè. Antanke patnè m ou pa kouche a madanm mwen. Kòman m kouche a madanm ou an menm? Non mesye oh ki bagay misye ki bagay nèg sa ap fè? Ki bagay nèg sa ap fè la? Epi fout pede la. Nou pa ka al danse bal. Kraze tèt ou la. Talè, talè, talè. Bon, èske w te twonpe m a misye? Epi ou menm antanke zanmi m, antanke zanmi m epi. Misye gen orijinal nan pye l wi, men met nan valiz la mwen. Antanke zanmi m epi lè fini w ap fè je chèch epi manzè di w ou fè tout bagay avè l. Ou pral konnen. Kilè manzè di tout bagay sa? Ou pral konnen. M te bare nou t ap pale ok. Lè m t ap pale nan telefòn nan e m te tande ki t ap bay bri a menm. Ti fi m pral pale avè w. Wè, mesye konn sa n ap fè mesye. Dale vit, dale vit, fè vit. Sa touche m menn. Sa fè m mal anpil. Talè, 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 non fò m pale avè w. Sa fè m mal menn antanke madanm mwen menn. M ba l tout afeksyon, m ba l tout sa l gen bezwen nèt, mesye. Wi, patwon, di sa pou n fè. Sa n ap fè avè yo? Antanke se yon fanm m renmen anpil, tande, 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 tande. Antanke se yon fanm m renmen anpil, tande. Epi silans la, silans la, epi. Tande, antanke se yon fanm m renmen anpil, tande, tande. Avanse kot mari w, misye pa mari w ankò, avanse kot mari w. Mesye Potipe. E tòg m ye, mesye, tòg m ye. Mesye Potipe. Ki tòg w ap di la, so? Potipe. Chèf la kanpe dèyè, pou yo pa pran w. Kanpe dèyè chèf la. Kanpe dèyè. Kanpe dèyè. Talè. Pa pale m de tòg la, tande so. Talè, mesye, ban m di nou yon bagay, mesye dam. Ou wè? Pou jan m te renmen madanm mwen, ou pa bezwen fè kè w kase, m p ap fè son kou. M p ap fè son kou. Paske nou pase anpil mizè ansanm, nou soti lwen. Ou wè, patnè m, e zanmi m ou ye, depi lè m nan sizyèm ane, w ap ede m peye kòb fèy, tout bagay lè m pa t kapab, ou pa bezwen fè kè w kase fè ti figi w. Men si m te zanmi w, e pa sa w t ap fè, ou pa ka fè tenten sa pou yon fanm, ou pa ka voye nèg al chèche m, di k ap mennen m al jwe bal, epi Antanke zanmi m, ou kouche avèk madanm mwen, epi lè fini, ou di m pa ta ka konsa, enben m p ap fè son koule. Èske w pa alèz pou sa m di w la? Sa n ap fè pou yo? Ok. M ap depanse kòb mwen, m ap depanse kòb mwen. M ap fè nou al viv nan lòt peyi. Poukisa? Non, m p ap fè sa non koule. M p ap fè sa non koule. Non, pa nou pa bezwen fè sa non koule. Nou pa bezwen fè sa non koule. Wey, silans! M ap voye nou al viv nan lòt peyi. M ap fè grimas la, m ap fout kraze tèt li. Leve, leve. Silans! Tande. Ey, silans nan raje a! Tande, n ap voye al viv lòt kote. Mesye, mesye, antere yo tou vivan anndan nan twou a deyò a.